di w. Fò w bay youn nan timoun yo. Kiyès ou t ap bay? W ap bay de timoun yo, epi ou menm w ap rete pou kont ou. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè mwen. Ricardo, si tout fwa ke ou gen yon pitit fi epi ou gen yon ti sè ou, men ou ka rive yon kote yo di w ke anvan pou pase, fò w bay youn nan timoun yo. Kiyès ou t ap bay? Se pè la mwen k ap mennen nou lavi 2004. Wi, ou gon pitit pa w, epi avèk yon ti sè w. M rive yon kote, yo di pou m bay youn pou m pase. Wi, kiyès ou t ap bay? E kote w ap pase a, fò w pase la. Li enpòtan pou w pase. Ok, ann pran yon egzanp. Pitit mwen se san m. Sè m nan ankò, se san m. Pitit mwen deja rete pitit mwen. E sè m deja rete sè m. Pitit mwen pa janm kite m. Ebyen tonton, sa m ta pran la a, kwè m ta pran sè m. E m ap pran pitit la tonton. Sa sa k te rete? Sa sa k te rete? Kesyon an pa bon. Kesyon an pa bon. Se pè la mwen k ap mennen nou lakou 2080. W ap bay de timoun yo, epi ou menm w ap rete pou kont ou. Kòman?